Jezi. Jèn fi, vin jwenn Jezi. Ou menm k ap tande m patou, vin jwenn Jezi. Jezi vle sove w. Jezi vle ba ou lavi. Asepte Jezi. Repentez-vous, car le royaume des cieux est proche. Repentez-vous. Jèn fi, repentez-vous. Jèn gason, repentez-vous. Jezi vle sove w. Jezi vle ba ou lavi. Pou kapab epanye w de lanfè. Mezanmi, lanfè sa p ap dous. Ou menm ki poko asepte Jezi, ou pral boule nan lanfè si w pa kouri. Kouri vit anvan jou a rive. Dènye jou a rive sou ou. Vin jwenn Jezi, kouri. Repentez-vous, car le royaume des cieux est proche. Vin jwenn Jezi. Si w pa kouri pou vin jwenn Jezi, w ap boule, w pral boule nan lanfè. Men si w vin jwenn Jezi, w ap kapab epanye w de lanfè. Vin jwenn Jezi. Vin jwenn Jezi. Sèvant de Dye. Bonsoir, pasteur. Mwen anfòm, wi. E ou menm? Mwen trè byen avèk Jezi. E, eskize mwen si m kanpe w sou wout ou. Nou p ap gen pwoblèm. Sa pa deranje w? Non. Bon, èske m te vle poze w yon kesyon, kòm se evanjelizasyon m ap fè, m te vle mande w, èske ou asepte Jezi nan lavi w deja? Non, m poko fè sa, non. Ou poko? Non. Men kisa k anpeche w ki fè w poko fè lapè avèk Kris? Paske lè m deyò, m santi m byen, m santi m alèz. Se lè w nan Jezi w ap santi w plis alèz. Lè w deyò, w p ap santi w alèz. Si w ta santi w alèz, e pa vre, w pa alèz. Lè w nan Jezi, w ap plis alèz. Paske lè sa a, w ap gen espwa. W ap gen espwa lavi etènèl, w ap gen espwa yon jou, lè w mouri, oubyen si Jezi ta gentan retounen avan w mouri, ou pral rejwi avèk li dan laglwa. Chaje kote w mete kò w, tande pastè, avèk koze levanjil ou a. Levanjil w ap pale m nan, li pa enterese m. Menm si ou menm ou ta pale konsa ansanm avèk mwen, sa p ap deranje m, paske mwen menm se evanjelizasyon m ap fè, fò m kontinye fè travay m ap fè a. Donk travay Bondye mete m fè pou li, se pou m kontinye fè l. Men sèl sa m vle di w, demwazèl, si w asepte Jezi jodi a, ou p ap regrèt. W ap epanye w de lanfè. Ou konnen si w pa asepte Jezi, ou pral boule nan lanfè? Gade m byen pou w wè si w wè m ka fè levanjil la byen. Gade m byen pou w wè. Bon, kanmenm, w ap fè yon bèl sèvant pou Jezi. Non, pastè. Wi, mwen w ap ka fè yon bèl sèvant pou sèvi. Ou wè si w asepte Jezi, jan w bèl la, w ap vin plis bèl toujou. Wi. Non. Konsèy mwen pou ou jodi a, m pa ta swete ou pa pran konsèy sa jodi a. Jezi vle di w li renmen w, li vle sove w, li vle ba ou lavi. Konsèy mwen pou ou jodi a se asepte Jezi nan lavi w. Ou p ap regrèt. Kwè m si w vle, ou p ap regrèt. Si w asepte Jezi jodi a menm, ou p ap regrèt. Depi jodi a, non w ap ekri nan liv lavi a. Asepte Jezi, ou p ap regrèt. Ah bon, konsyans mwen repwoche. Konsyans mwen repwoche m. M ta vle fè sa kounya menm. Ou vle asepte Jezi? Wi. Ak tout kè w? Wi. Bon, ok. M byen kontan. Mete ajenou, m ap priye pou ou. Piske w asepte, depi jodi a, zanj nan syèl yo se fèt y ap fè pou yo jwenn, kontan pou nanm sa vin jwenn yo. M ap priye pou ou. Dieu fort et grand, Dieu admirable, Dieu de bonté, de conseiller. Jodi a, m di w mèsi pou gras ou, pou fidelite w, pou konpasyon w. Mèsi pou sèvant sa a ou fè vin jwenn nou jodi a. Mèsi, m kontan paske ou fè yon sèvant sa vin jwenn nou. Jodi a, zanj yo, se fèt y ap fè nan syèl la pou nanm sa ki vini a la repantans. M ap mande w pou kenbe l nan lafwa, pou kenbe l nan wout sa, paske chemen sa pa fasil. Men depi w kenbe l, l ap rive. Si se li k kenbe w, l ap lage w nan wout Senyè Jezi. Kenbe l nan lafwa e pou l kapab kontinye nan chemen an. Chemen an pa fasil. Men, ala kontan zanj nan syèl yo ap kontan jodi a. Fèt y ap fè pou nanm sa vin jwenn yo. Nou di w mèsi Jezi pou nanm sa ou fè vini a la repantans. Mèsi Jezi, mèsi Jezi. Kenbe l nan lafwa, kenbe men l pou l kapab rive. Nou priye w konsa, o non de Jezi. Amèn. E m gen de bib nan men m la, m ap ba w yon bib. Bib sa a, menm si w poko konprann lapawòl la, feyamezi w ap gen pou konprann. Bondye ap ouvri konesans ou pou w kapab konprann, m ap fè w kado bib sa a. Se sèl pi gwo kado m ka fè w. Mèsi anpil, pastè. E m ap pran nimewo telefòn ou e pou m kapab kominike, pou m pale, epi pou m al ba w vizite w, pou m ka ansenye w lapawòl, paske kounye a la se yon timoun ou ye nan lapawòl, lapawòl la li konplike anpil. Men Bondye ap ouvri konesans kanmenm de jou an jou pou w kapab konprann pawòl la. Dakò? Dakò. E m ap gen pou m vizite w. Ki kote ou abite la menm? Tou pre a la wi pastè, m pa rete lwen. Ebyen ok, pwochèn fwa m espere m ap ba w yon vizit epi tou pou nou kapab kominike. E ban m direksyon, di m nimewo direksyon an pou nenpòt lè pou m kapab vizite w. Gwo se kwa ki m Perez? Ya. Ki nimewo? 70 74. Ok, m ap vizite w, epi pou m kapab plis ansenye w lapawòl, pou w kapab konprann lapawòl de jou an jou pi byen. Ke Bondye beni w, ale avèk Jezi. Dakò, mèsi, pastè. Bondye ap beni w. Bondye ap kontinye beni w de jou an jou. Nou kwè yon lòt fwa. Dakò. Ke Bondye beni w. Vin jwenn Jezi, vin jwenn Jezi. Jezi vle sove w, Jezi vle ba ou lavi. Mèsi Jezi pou non Jezi pou w ka sove. Vin jwenn Jezi, Jezi vle sove w, Jezi vle ba ou lavi. Ou menm ki deyò a, kouri vin jwenn Jezi, paske ou pral boule nan lanfè. Si w pa konvèti, si w pa vin jwenn Jezi, w ap pral boule nan lanfè. Men si w vin jwenn Jezi, w ap sove, w ap gen lavi etènèl. Salut, sèvitè de Dye, kòman ou ye? Sa gen la, frè? M trè byen gras a Dye, ou menm, kòman ou ye? Nèg anfòm, m poze wi nèg. Men kòman w ap pale konsa, si w ap pale avèk yon sèvitè de Dye, fò w pale yon fason. Sèvitè de Dye ou ye? Wi, m se yon sèvitè de Dye, m se yon evanjelis, m ap bay pawòl la. Men gon kesyon m te vle poze w pandan m rankontre w sou wout mwen, sou yon bon rankont. Èske ou fè lapè avèk Kris deja? Ki bagay Kris sa w ap pale m nan la, frè? Bagay Kris sa, ki bagay Kris sa? Pa pale konsa, beso. Gad jan m ap pale avè w trè byen. Jezi renmen w, Jezi vle ba w lavi. Èske w pa konn Jezi renmen w? Jezi renmen w, pa kouri konsa, tande pawòl la. Se Jezi ki fè m jwenn ou sou wout ou la pou m ba w lapawòl la. Ok, pale, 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 m prese. Jezi renmen w. M vle pou m ba ou pawòl la jodi a. Tande m byen, ban m wè w prese, w pa wè jan m prese la, m prese. Se Jezi ki fè m sou wout ou. Se ki fè m ba w pawòl la jan l ye a. Se yon travay m ap fè pou Bondye. E kesyon m poze w, èske w fè lapè avèk Kris deja? Èske w aksepte Jezi kòm Mèt e Sovè w deja? Ah, m pa konn moun sa k rele Jezi a non mwen menm, frè. Jezi se li menm ki te vini a lakwa, vin mouri pou nou, pou nou tout kwè nan li pou nou kapab sove. Ou pa bezwen fè anyen pou sa, depi w sèlman kwè. Ah, w ap sove, w ap gen lavi etènèl. M poko ka kwè nan bagay sa, pastè. Men w ap rete konsa la, w pral boule nan lanfè. Si w pa aksepte l, ou pral boule nan lanfè. Ki bagay lanfè sa? Pa gen bagay sa vre non, pastè. Lanfè se yon bagay ki terib, ou pral boule nan lanfè. E pa vre non, frè. Non, pran Jezi jodi a, w ap regrèt. Si w pa pran l la, ou jwenn opòtinite a, ou jwenn chans la, ou pa pran l. Nan lanfè ou pral boule wi. Jezi vle sove w. Jezi renmen w. Jezi renmen w. Ah, ou pale anpil la, ou pale anpil la twòp. Ki tout bagay Jezi renmen w, Jezi, depi talè yon sèl bagay Jezi renmen w, Jezi renmen w. Ou pa gon lòt pawòl ou ka di, men yon sèl bagay Jezi renmen w, Jezi renmen w. Se li pou m ba w, se li pou m gen, se li m ba ou. Ah, chè, bagay sa, m tande l twòp. Ni lò, ni lajan, ni dyaman p ap ka mennen w nan lavi etènèl, men sèl Jezi k ap ka mennen w nan wout sali a. Kanpe la, pastè, kanpe la. Yon sèl bagay Jezi, Jezi. Yon sèl bagay Jezi, Jezi ki nan tèt mwen pa ka fini menm. M gon kesyon pou ou. Ou panse w ap ka reponn li? Ou mèt poze l, m ap reponn li. Depi se selon Labib, depi se bagay ki gen kesyon avèk Labib, m ap reponn li. Ou kwè w ap ka reponn li? M ap reponn li. Si w pa reponn li, pastè, m ka fè lòbèy avè w la, fò w reponn li. M ap reponn li. Ou mèt poze m kesyon. W ap reponn li? Wi, m ap reponn li. Ou si w ap reponn li? Wi, m ap reponn li. Ou kwè w ap reponn li? Wi, m ap reponn li. Ya, ok, pastè. M pral poze w kesyon. Poze w. Poutèt si w pa reponn kesyon an, ou ka nan pwoblèm avè m. Paske w di m w ap reponn mwen. Ou mèt poze m kesyon. M mèt poze w, ou prè? Wi, m ap reponn. Ya. M gon bon kesyon pou ou, pastè. Jan n ap bay levanjil la kounye a, fò m konnen. Paske depi talè yon sèl bagay, Bondye, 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 mwen m pa konn bagay Jezi sa w pale m nan la. M pral poze w yon kesyon. Poukisa k fè kounye a, depi w annik pran telefòn ou, ou annik ouvè li, depi w rive, ou ouvè l. Kenenpòt lè l te ye a, l te mèt minwi, inè, dezè, twazè di maten. Yon sèl bagay, pastè yo, predikatè yo, sa m pa konnen, m pa konn lòt non yo, yon sèl bagay, e pataje live la, pataje live la, pataje. Poukisa menm n ap mande moun pataje live sa yo konsa? Ou ta vle konn pou w konnen kounye a, pou ki rezon y ap plede di pataje live la, pataje live la. Se repons sa m bezwen nan men w. Ebyen ok, men rezon. De nos jours, gen anpil fidèl nan legliz. Anpil fidèl. Ou yon legliz la ou ka wè l gen nenpòt 2000 fidèl. Men, fidèl de nos jours yo, yo pa peye ni dim, ni ofrann. Ebyen, kisa nou menm pastè yo, predikatè yo, evanjelis yo nou fè? Lè yo peye dim nan ofrann nan, ann fè avè yo. Lè yo peye dim nan, ebyen sa nou fè? Nou pran kòb la, nou gen madanm, nou gen pitit. Pou nou okipe madanm nou avèk pitit nou. Konsa bagay la ye? Wi. Ebyen, kisa nou fè? Piske yo pa vle peye dim avèk ofrann. Nou pa jwenn kòb pou nou okipe madanm nou avèk pitit nou. Nou oblije monte sou entènèt la, nou kreye yon chanèl YouTube, nou sou Facebook, nou sou tout bagay, epi tou kounye a n ap pou nou di pataje live la, pataje live la, pataje live la, jis pou nou kapab antre lajan sou entènèt la pou nou ka okipe madanm nou avèk pitit nou. Si e pa sa, kisa n ap bay madanm nou avèk pitit nou manje? Ah, e konsa, e konsa n fè bagay yo kounye a? Wi, se konsa bagay la ye. Mwen m p ap ka pran levanjil mafya sa yo nan men w, tande frè m. Mwen pou mwen, levanjil sa, ou mèt kenbe levanjil sa yo nan men w. Jezi renmen w, tande frè. Jezi renmen w. E pa levanjil la, e kounya, pataje live, pataje live. Anbyen, nou pa ka fè levanjil la san nou pa manje, nou pa bwè. Non, Jezi renmen w, Jezi vle ba w lavi. Bann pastè mafya. Jezi renmen w. Bann pastè mafya. Jezi renmen w. Ou mèt rete pataje live, w bann pastè mafya. Vin jwenn Jezi, vin jwenn Jezi. Jezi vle sove w, Jezi vle ba w lavi.